gad nan kisa m tonbe mesye. Pou jan Debèt t ap pwomèt mwen ke l renmen m, pou jan m te damou Debèt mesye. Kounye a gade sa Debèt fè. Lè nèg fin gwòs mwen, depi lè l fin gwòs mwen an, m pa janm wè l. M pa konn si l monte, m pa konn si l desann. M pa konn sa pou m fè. Ebyen, se lavi. Nan lavi, tout sa k fèt, si se pa pou yon byen, se pou yon mal. M espere ke m ap rewè l ankò kanmenm. Ey, jenòm, m pale w, silvouplè. Wi. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm, e ou menm? M pa tèlman anfòm non. Paske m gen yon bagay k ap domine m, m pa konn sa pou m fè. Rezon ki fè m rele w la se pou m ka mande w yon konsèy. Nan moman la m santi m sèl. M te renmen avèk yon jenòm, li pwomèt mwen ke l ap toujou ret avè m. M te tèlman renmen l, anfen. Men kounye a li gwòs mwen, li lage m. Demen m depi m. Depi lè l fin gwòs mwen, m pa konn si l monte, m pa konn si l desann. M pa konn sa pou m fè. M rele w la pou w jis ka ban m yon konsèy. Ok cheri. Si li gwòs ou, li lage w, chache wè l. Paske. M chache l nan tout kwen peyi a, m pa janm ka wè l. Lè son ta konstwi a, m pa t la. Se pa lè kay la kraze pou m ap ba w konsèy pou sa. Ou ka jis ban m yon konsèy pou m konn sa pou m fè, paske nan moman la, m santi m sèl. Non, nou menm jèn fi, lè granmoun ba nou konsèy, nou pa kenbe l. Nou toujou vle, ou menm se pa nou pou pase. Bon, ebyen, e pa li, bon, nan malè a. E pa li. Bon, sa bon, sa pou m di w la. Si nèg la ansent ou, vo mye w nan lari w ap mande moun. Chache wè nèg ou. Se sa m ka di w, chache wè l. M chache l, m pa wè l. Ou pa fè travay. Al nan radyo, al nan lopital, mande si nèg la pa mouri. Sa. Ay, mwen, mwen, si se ti sè m ki te nan pwoblèm nan, bon, sa te ka touche m. Men se pa pou di w, rele m la, m vini, se pa pou, e pa wont m pa te ka fè w mal sou wout mwen. Anba la pyeje, pyeje. Se sa m ka di w, kòm e ti demwazèl w ap leve, bon, m pa, menm moun lakay w m pa kwè konn bagay sa. Bon, rete w rele m, w eksplike m yon bagay, bon, m pa kwè menm moun lakay w konn. Se chèche wè avè jèn gason an, epi jere sa, wè sa, e sa sa m ka di w, jere sa avè l. Men jan m wè a la, m genlè ap mete papa manman m okouran wi. Bon, li ta pi bon pou ou. Ade se kounye a w vle. Men m ta vle wè l anvan. Chache wè l. E sa m di w, chache wè l. M ta vle wè l anvan pou m pale avè l, pou m konn ki desizyon l. Chache l ou pa jwenn. Vo mye w jete. Oh! Kòman pou m jete l la? Oh, e bon, e bon, sezi. Sa m ka di w, demwazèl? Se sa m ka di w. Bon, si w pa vle kite l, ebyen. Vo mye w chache papa pitit ou. Sa pa ladan. M pap ka jete l. M pa konn si se pa sèl li Bondye t ap ban mwen. Kounye a si m al jete l la, li pap ban mwen. Sa pa ladan. M prefere mande nan lari a pou m. Sa e chwa wi. Sa e chwa si w vle. Mwen menm, m pa rete menm. M ale paske mwen menm, sa pa bon. Antouka ok, mèsi pou konsèy la. Pa gen pwoblèm. Kounya m mande jennonm nan yon konsèy, gad ki konsèy li ban mwen. On sèl grenn pitit la, e si e sèl li Bondye ap ban mwen kounya, lè m jete l la? Sa pa la. M prefere mande nan lari a. E m ap fè l de bès peye sa l fè m nan. Si l ta fin gwòs mwen konsa epi li kite m a pitit la l pa okipe l, m ap fè l peye sa l fè m nan. Antouka, bon kon. Nan kisa m pran la mesye? Pou nan men ansent tou lè 2 ti medam yo mesye. M cho wi. M tèlman cho la, m ap mache lan lari a se kòmsi se yon bwa dife ki pran lan mouda m. Menm lakay mwen m pa ka ale. Tèlman lakay mwen pa enterese m. Shit! Mwen trave. Gad kòman Debès pran m, li ansent mwen epi l vire do ban mwen. Manman m ap imilye m, papa m ap imilye m, yo vle mete m deyò pou sa. Syè, gad kòman m t ap viv a Debès. Se Debès ki fè m sa? Debès fin gwòs mwen kounya l vire do ban mwen. Aah, wè gason, avan w pran yon nèg ou sipoze gade kiyès w ap pran. Bagay la pi bon pou mwen. Kounya men bagay la vini mal pou mwen, sa pou m fè? M ta kwaze, fò m kwaze avè yo pou m fè, m ap mande yo fò yo jete timoun nan pase peyi a pa menm gen kòb, pa menm gen travay, sa m pral fè? Shit! Gad kote bwa m mete m mesye. Fò m, on nèg ki konn jete pitit li mèt fè pou m ta tcheke m, pase moun p ap kite m kenbe timoun sa yo, pase mwen m pa gen kòb, m pa ka travay. Menm ke papa m li menm l ap fè ti bwas, li menm li p ap voye m al gwòs fanm. Men m konn, li p ap voye m al gwòs fanm se vre, men li p ap ede m. E mwen k pral met grenn nan mouda m pou m travay m okipe yo, mwen m ap fè yo jete toulède timoun yo. Jan l vle, jan l vle fò yo jete. Si yo pa vle tou, yo mèt konnen, y a degaje yo, y a okipe pitit yo. Paske mwen m te vin gentan di yo jete l, yo pa vle djòb pa yo. Djòb pa yo. Mwen m pral kot tonton an anlè a, pou m al pale l, pou m esplike l, pou l ban m remèd pou m achte pou m ka fè yo jete l. Wi. Sa e dènye panse pou m fè a. Dènye panse pou m fè a. Ban m yon tan alò. Gade kiyès w ap pran. E ou sipoze chwazi moun ou ki ou bezwen pou fè vi w. M regrèt sa anpil wi. Pou jan Debès t ap montre m jan l renmen m, jan l vle m. Bon Debès te menm di fò l gen yon timoun ansanm avè m kounye a pou m gwòs Debès vire do ban mwen. Aah antoulèka. M pa kont sa non, e mwen k te vle l. Manman m t ap pale m, m pa t koute l. Papa m te di m non, m poko ka nan renmen, m te di wi. Fòk m al gade. Anben, apa m pran. Antoulèka, jan Debès vle l la, l ap m ap pran l konsa. Fò l okipe pitit la. Sa ki gen freo? Sa fè lontan wi men. Yo, sa w konnen m gen la menm? Wè, ou konnen depi kèk tan nou pa pale, a yo di menm ke pou nou nan blòk la bagay men. Nou pa pale se vre. On kou pou bòs la m ap mande w la men. Bòs tonton? Bòs tonton men. Fè kèk jou m pa wè bòs tonton men, men pase lakay li pou wè. M bezwen, m tèlman bezwen misye ijan men. M gon bagay m byen fè l jere pou mwen. Bon, depi w pase lakay li w ap wè l. Pase men mwen m pa prèske pase bò lakay misye. Men m vle ke ou ka pase lakay mwen. Nou pa gen pwoblèm non, ba se anpil wi frè m. Enben, pwoblèm pou tout moun wi. Wi. Enben antouka men, yo, m kontan wè w papa. M ap rejwenn ankò men. Alèz frè m. Sè, gad kòman m fou nan lari a, manman m vle mete m deyò. Bon, m pa menm kwè si manman m pa met rad mwen deyò a tout papa m paske l te di m tout soti avèk tout rad mwen, m te di manman m m ap tounen. Tout sa e Debès ki fè l. Antoulèka, kòm papa m di konsa, tout tan m pa bay papa pitit la, m p ap antre anndan kay la. Fòk m chèche jwenn Debès pou Debès pale ansanm avè m, èske l p ap okipe pitit la avèk si l p ap okipe, si l ap okipe l. Paske m bezwen pou papa pitit la okipe pitit la pou m ka alèz. Pou Debès al kot papa m, pou papa m pale avèk Debès pou m ka alèz. Paske m pa ka rete nan lari a mwen menm, m pa gen kote pou m al dòmi. Papa m ak manman m gen bèl kay sa, epi pou e nan lari m pral dòmi. Debès ap byen dòmi lakay li, epi mwen m pral dòmi nan lari. Antoulèka, Debès ap okipe pitit la kòmsadwa wi. Debès! Debès! Nèg krazèt la. Mwen menm, m ap moutre Debès mwen menm kote k gen granmoun, kay pa fout pran dife! Kay pa pran dife! Pou Debès antre nan lakou m, hein, l al fè derespektan. Gade yon kaka! Derespektan sa Debès w ap, gade, m ap achte l nan men w. Mwen Johnny 3 pote a mwen menm, kalbas nan djòl la, m ap achte l nan men w. Ti kaka 100 savon ou genlè panse ou p ap pran l. Ou genlè panse ou p ap okipe l. Mwen m te pale Nini. M te pale Nini. Wi, m te di l mwen menm. Li jwenn byen an, pran l. Li jwenn mal la, pran l. Kounye a la, se nan bouch moun, se nan bouch moun m ap aprann ke Nini ansent. Hein? Se nan bouch moun m ap aprann Nini ansent. Ala tenten, ala de malpwòpte, maten se mwen, midi se mwen. Hein? Kounye a la, nan kisa, nan kisa, nan kisa Debès mete m la? Nan ki dans Nini mete m la? Nè kraze m. Nè boule m. Mwen m bezwen konnen mwen menm si Debès li menm li pa pran ti kaka san savon nan. Debès! Debès! Nèg sa yo e dezòd yo ye. M pa ka ba Ronald yon moto pou misye pran moto ap travay chak jou li pa janm ban m kòb. Epi ou tande peyi pa bon, peyi pa bon. Yo gen aktivite nan men yo, yo wè bouzen, yo wè vye fanm pou yo okipe avèk kòb. Epi moun ki ba yo souvni an, yo pa wè de li. Nèg sa yo, m pa konprann yo menm. Jodi a la, pa pase pou misye pa ban m moto a. M ap pran li, zafè m prefere kanpe moto a. Fè m pran moto a nan men misye. Nèg sa yo, lè yo vin mande w moto a, yo mete yo tankou yon ti sen, tankou moun ki pa ka fè anyen menm. Epi, kounye a, depi moto yo fin nan men yo, yo koupe pye lakay ou. Wè la, nan pòs la, m pral kanpe pou m tann misye la, pou m pran moto a nan men l. Pou m pran moto a. Nèg la gen 3 mwa avèk yon moto, en, ou pa janm ban m anyen. Kòmsi mwen menm m p ap fonksyone. Kòb la m te leve m ale, m achte moto a, m pa t gen anyen pou m te fè avèk kòb la. M pa t gen anyen pou m te fè avè l. M ap jere sa, m ap jere sa. Sa k gen la? Anfòm wi. Sa k pase? Kòman e konsa ou Jino, Jino, wè la, se eksplikasyon m vin fè w la. M pa bezwen konnen. Ou resevwa m byen mwen menm, m ap pran l an byen ansanm avè w. Ou resevwa mwen mal, m ap pran l an mal ansanm avè w. Ou pa wè Debès? Non, m pa wè Debès non. Ou pa wè Debès? M pa wè l. Monchè, se yon derespektan Debès fè nan lakou lakay mwen la. Derespektan sa a, Debès ap achte l. M ap achte l nan men Debès. Si w wè Debès kòmsi gon bagay, konn se mwen. Konn se mwen menm, paske mwen menm, non. Ey, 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 ey. Kite m pale, kite m pale, kite m pale. Wè la, se mwen menm sèlman sè m nan genyen. Si l gon kakarèl la, se mwen menm. Se yon sèl pitit lan sè m nan genyen, ki se Nini. Kòman w te ka konprann? Hein? Madanm nan ap redi maten, midi, swa. M ap redi maten, midi, swa. Pou nou fè levasyon tifi an. Hein? Kounye a la, pou Debès pa wè ni de ni twa, se Nini li wè. Pa gen pwoblèm. Si Debès te vin kote m, Debès te vin pale ansanm avè m, li te jwenn manman tifi an, li te pale ansanm avè l, la m te ka konprann. Si gon kakarèl ki pete, m te ka konprann. Men tande, tande, fò w tande sa ka rive tou, si ti dam nan pa pale sa, pou chache jwenn paran an. E pa gason an k pou chache pou di mete sa nan tèt li. Ou wè sa m di w? Epi gen yon bagay tou wi, e lè w fin wè Debès, kounye a, se Don Jèn pa la avè w, kounye a w a move konsa. Ou konprann? Se yon antant ki te fèt, yo te renmen, epi sa arive fèt. E men, jan m sispèk la la, plenyen ap fèt la, m tande pitit la pa pitit Debès. Ou konprann? Enben sa vle di la, ou te gentan konn sa k t ap fèt la. Ou te gentan konn pye koze a, ou te gentan konn tèt koze a. Se twòp, se kouzen m li ye, hein. Sa vle di, kòmsi lè w ap mache nan bouk la avèk pil mouchwa, pil bagay, ou genlè panse se tout moun k ap fè w. Kouzen m Debès ye, e yon antant ki te fèt, koze l te koze avè li, kounye a, pou kontan ap mache pye atè nan bouk la avèk pil mouchwa, pil. Oh, mèt Kafou! Mèt Bawon Lakwa! Mèt Ti Jan Batis! Chache jwenn Debès lakay li. W ap konfòme. W ap gen de nibo! Tonnè kraze m! Tonnè kraze m! Tonnè boule m! Se konnen nou pa konn kisa nou fè la. Grèk ti bèt. Grèk ti bèt. Grèk ti bèt. Enben oke. Grèk ti bèt. Derespektan sa m ap moutre w mwen menm, m ap achte l. Grèk ti bèt. Grèk ti bèt. Wi, grèk ti bèt. Sa vle di w kanpe avèk sa Debès fè a. Kanpe avèk Debès, paske timoun nan deja kòmsi ansent, men kounye a se yon tant ki pou fèt. Oh. Ebyen, rete w a tande. Rete w a tande nan semèn nan la, kisa k pral genyen. Kokorat la twòp pou tè kalbas grandjòl la pral anvayi l. M ap pase la, m ap wi. M tande depi nan wout la, Debès, Debès, Debès pa rete nan raje a non, nan bouk la. Debès gen kay li, ou pa konn se anlè a Debès rete. Pinga nan apre w ap di si w te konnen. Pinga nan apre w ap di si w te konnen. Kisa? E pa kadejak li fè sou li, ti bagay malfektè p ap vin regle nan bouk la la. Ok. Oh, oh. Si w ap pran leta, w ap pran leta. Nè kraze. Ay fout tonnè! Nè boule m. Nè kè konnen w pa konn kisa w ap fè la. Tonnè boule m konnen w pa konn kisa w ap fè la. Poze w. Poze m. Oh. Ok. Ou konn se nan gran lakou m soti tou. Ou konn se nan gran lakou m soti tou. Oh, oh. Ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Malfektè sa yo, m pa konprann yo menm nan bouk la non. Yo toujou gen yon bann vye bagay y ap fè. Ou konprann, mache a mouchwa pye atè, lè yo pa do tounen yon vye chemiz sou yo, yo panse moun ap pè yo. Mwen menm, m pa chyen figi pyès nan bouk la. O, frekan m ye. Kèt, mesye. M pa janm wè Debès toujou. Tout kote m pase. Gade mezi granmoun m konnen nèt nan katye a m mande pou Debès, yo di m yo pa janm wè moun konsa. Bon, sa pou m fè? Men rad mwen deyò la, m ap mache kouwè moun fou, manman m pa vle kite m antre. Bon, on fwa ankò manman m rele m, li di m men on ti kal manje, papa m pran l pandan l ap manje l ban mwen pou m manje, papa m pran l li voye l jete. Bon, sa Debès voye m al fè la? Hein? On timoun. Kounye a la m ansent, pou Debès ta mete tèt li ansanm avè m pou l okipe pitit la, pandansetan m kwè premye pitit mwen, premye pitit li. Pou Debès mawon depi lè l ansent mwen an, m pa janm wè l. Bagay sa pa ka fèt. E papa m di konsa, jan n ye, Debès ap okipe pitit la. Paske m te gentan mennen l lakay la. Debès la ta annik parèt oubyen l ta fè yon ti pa de chita moun yo. M di a, ou konnen mwayen an pa pèmèt mwen bagay sa. Ou konnen granmoun. Depi w pa fè yo, y ap pale ansanm avè w, y ap alèz. Men w pa janm parèt menm, senpleman ou pran, ou mawon, menm ou mande Debès sa m manje, sa m bwè, ou pa konnen. Kapab gen yon lòt fanm tou wi. E sa wi, met nan tèt mwen. Kapab sa wi. Pou jan m te renmen Debès. Adje. Bon kounya la. M pot yon pitit san papa. Antoulèka. E mache m ap mache chèche l, m pa wè l, m fè yon ti poze la. M pap ka rete non. M pral fè yon ti mache pou mwen, sa m a jwenn manje. Salut. Kòman? Kòman? Anfòm? Men bon an. Bon, epi anfèt ou te fè sa sou mwen. Malgre se pou la premyè fwa ke m wè w. Oh, petèt m panse w pa t konn sa wi. Ya, e sa fè m vrèman etone. Fèk wè yon moun epi tou ou gentan tonbe pou li. Sa ka rive. Nou tèlman dwòl nan yon sans, nou tèlman dwòl. Depi nou annik wè yon moun, nou pa bezwen konn kiyès li ye. Èvè moun nan, nou tou parèt sou li britsoukou. Kijan nou ye konsa? Eksplike m de nou. Ok. M pa ta ka eksplike w plis de mwen apre non. Se aprè, e depi m toujou wè w, nou toujou pale, w ap konn de mwen. Epi, pouki ou oblije pale konsa? Hum? Sa vle di si m fèk wè w, si m fèk wè w, m pa ka santi m fyè paske m wè w? Hum. W p ap janm fyè paske w pa konnen m, ok? Deborah, yon ti jan tankou w, pa gen moun k ap wè w apre bonswa pou ta tou kite w ale. Dakò? M fèk vin ret sou katye a, m kwè pale avè w se yon soulajman l ap ye pou mwen. Pou mwen vin rete? Sa k di w se moun sou katye a m ye, se pa pase m ap pase. Menm ke ou t ap pase avèk dyalòg, avèk kontak nou ka toujou pale. Dakò? Epi. Kontak de ki? Nimewo oubyen pale nan nenpòt fason. Ou pè di si m pa w la? Se kado pa m nan? Non. Sa vle di w ap pataje pa w la avè m. Epi, poukisa w oblije pale avè m konsa? M pa gen telefòn. Gen yon moun ki sot fè w fache pi devan, Deborah? Non. Epi, fason sa? Ya. Ok. M ka konprann ou, men eseye mete w saj pou tande. Mesye! Gad kote mwen ka viv vre mesye. M vrèman cho la wi menn. M ap mache dèyè bòs tonton pou tonton banm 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 yon bagay pou m ka jere medam yo paske je m pa janm kwaze a medam yo menm non mesye. Deborah, m ta vle w mete w pi saj pou tande m paske yon sèl kou m wè w, m se yon moun ki dirèk, m renmen w anpil. M konnen w ap etone e w ap pran sa mal. E premye fwa sa rive. Kou ou renmen m. Ya. Ou pa konnen m. M pa wè pou ki rezon m oblije pase pou. Yow, nou vrèman, nou vrèman dwòl. Renmen m, apre relasyon, epi boom, m ansent. Ou kite m, pa vre? Non. Ou pral di ou pa t konnen m, m te wè w britsoukou, m pa t sipoze dakò. Se sa w pral di m aprè. Se ou k pral trete m de pa bon. Ban m di w, pa korije sa. Dakò? E, jan w di la m pa konnen w. Pa panse si toutfwa w ta pran yon echèk deja, epi chak moun ou kwaze sou wout ou, pou w oblije pran l pou menm moun. Nou ka sanble, nou pa menm. Men poukisa w oblije di l? E si m di w sa? Sa nan kè m. Si e kounye a pou m te di w sa, pou te, nou te ka rekwaze ankò. E si toutfwa m ale m pa di w sa, epi m mouri pi devan, mwen kwè menm devan Bondye, Bondye ap jije m pou sa. Paske Bondye di, renmen pwochen kòm twa menm. E m kwè m plis renmen w ke tèt mwen menm. Oh. Kounye a sa w vle la pou m annik rete pou m di everything is gonna be okay. Ok, m dakò, nou renmen, ok, m aksepte nou renmen. Yow, mesye, ou wè tèt mwen tèlman chaje la, but m pa gen tan pou nou pale, ok, bye. Ok, m ta swete wè w ankò. Dakò? Kèt, yon bèl ti fanm mesye. Vin sou katye a la. Oh, m pa prale konsa san m pa fè kèk ti fanm sou katye a mesye. M pral mete m pi saj lè m wè l, konprann? Epi, m fè yon erè vre. M pa t dwe kouri di l mwen menm. Oh, sa va Nini? Oh, Deborah. Sa ki la manman? E pa mwen manman. Kote w ye menm? Mwen la wi sèm nan. Oh, sa genyen menm? M pa konn konsa non. Ba yo lè di mwen la Deborah. Sa genyen? E pa yon ti patnè k rele Debès m fin renmen avè l depi. Byen renmen w tande a wi. Epi lè nèg te fin gwòs mwen depi lè a m pa janm wè l ankò non pitit. Kisa k te rive ankò? Menm kote avan l te rete? Wi, nan zòn bò lakay la li te rete wi. Bagay la di mwen la, m pa konn sa pou m fè la. De pye m nan yon sèl grenn soulye, m pa konn si pou m moute, si pou m desann. E manman m poko konnen, papa m poko konnen. Bon, lè yo konnen la, bagay la pi di mwen. Se menm jan lè m ap vin la m kwaze avèk yon ti, m mèt di yon ti vakabon ki kanpe m sou wout mwen ap di m oh l renmen m. Li sesi, yon pakèt bagay rale syèl la ak tè a ban mwen. Moun nan pa menm konn non l. E sa m te di l tou, m di konsa, wè lè ou fin gwòs mwen la, talè w ap lage pye w. Oh non l pa konsa, l pa sesi, l pa sela. A e konsa yo ye nan kanton an la? Toutotan yo poko, yo poko fè w anyen, y ap rale syèl la ba ou, y ap di w tout bèl pawòl ki gen, men kite yo fin gwòs ou la. Oh, m ap chache wè ti vakabon an pou l okipe pitit la, m p ap jete l non. Men l ap degaje l pou l okipe l. L ap degaje. Mwen m ta fè de vakabon bat li byen bat. M ta fè l mete l sou men nou menm. M gen panse sa wi, men m poko wè avè l. M gen panse sa pou m fè sa wi. Chache konn ki bò, chache konn ki bò l ye. Jan, jan Debèz vle okipe pitit la, l ap okipe l konsa ban mwen. Konnen l pa konn kiyès ki rele Nini. Epi tou jan l vle, jan l vle a. Fò, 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 fò ni Nini, ni Roseland, fò w jete timoun yo. Paske mwen m pa gen kòb, mwen m p ap okipe pyès timoun. Ayè mwen m pa ka al rididi bagay pou m okipe pyès moun. Mwen peye pa gen travay, bandi ap bay pwoblèm, bagay mwen m pa pran bagay sa vre. Pran bagay sa vre. Mesye. Menm lakay mwen m pa ka ale. Se dòmi kay zanmi. Oh, Debès. Oh, ap byen kouzen. Bon nou la. Fèmen an, m pa janm wè w. M gon tonton m la pitit ki tèlman malfektè, si Debès te konn kote l pran la pitit, sa l fè a la l pa t ap fè l non. Men tonton m nan poko konnen non, m gèlè pral mete l sou men l la. Ou k vle nan mizè. Depi m mete tonton m nan sou men l la, Debès ap vin okipe pitit la kòmsadwa ban mwen la. Gèlè e sa m pral fè la wi pitit paske m pa janm wè l nan peyi a non depi lè l fin gwòs mwen an. Vakabon sa yo, lè w pral renmen avè yo ou koupe yon zòrèy yo, ou met nan bouch ou, chak kote w ap pase ou pase a zòrèy la. Paske pou w ka jwenn yo pi byen, paske y ap konnen grenn zòrèy yo se nan men w li ye, w ap toujou vle fè yo mal. M pral met tonton m nan sou men m la cheri w wè jan l vle a l ap tounen. L te mèt te nan peyi etranje touswit l ap rantre vin okipe pitit la jan l vle. Antouka sista, m ap fè w rive pi ba la. N a pale. Jere sa sè m. Dakò. Mezanmi, m pa t santi fason fè tifi a kè m fè m mal wi. fò l met vakabon sou men l. E konsa yo ye nan kanton an, mwen menm, tonnè kraze m, m t ap mete yo sou men yo. Bon, ban m ale. Monchè, m pa ta kwaze a yon lòt. W ap pale pou kò w, m pa kraze. Monchè, m cho, m cho. Monchè, m byen kontan wè w la, papa, paske pandan m sot lòtbò a la, pi devan, m kwaze avèk Johnny, pye atè, pil mouchwa, pil bagay, men m konnen lòtbò a m pa mache. O! Depi nan wout, m tande Debès, Debès t ap chache tout raje yo, ap fè gwo bri. Sa? O! Lè m rive, m kwaze a misye bwa pou bwa. Misye ap fè m sinas a mouchwa bagay, sesi sela bò. O! Jan w bezwen okipe pitit la, l ap fè w okipe pitit la konsa, bagay. O! Nèg sa kòmanse pale frè m. Ap fè simagri pye atè bagay. Ou wè nèg yo nan bouk la e wòl malfektè y ap jwe. Ou konprann? Men sèlman m di misye, se pa t kadejak ou te fè sou timoun nan, se yon antant ki te fèt a demwazèl la, pou misye chache jwenn avè w e pa tout nan wout pou misye ap pede pale, ap fè pil bri bagay. Ou konprann? Men menn, sa m te ka di w, se chache jwenn demwazèl la, pale avè l. Ou wè sa m di w? Paske se yon antant ki te genyen. Ou konprann? Men, se pran m pran. Ban m di w, bagay la cho. Chè, cho vre l cho paske jan m wè nèg sa papa, nèg sa pa bezwen di l ka fè non. Figi l make l ap fè wi. Kouzen, m gentan, m konn bagay. M pa lakay mwen non frè. Chè. E kay Rony an menm m ap dòmi bagay menm. M tèlman pa alèz. E sa k pi mal la, e pa sèl manzè non. Non frè. Men se sa, se sa wi. Ti dat Roseland. Roseland ansent tou wi frè. Chè ba yo myèl, ba yo myèl. E moun sa yo, yo malfektè anpil. Ou konprann? Men depi w pran tèt ou ale kòmsi menm ke w pa gen anyen. Depi w la, ok, y ap gen krentif pou yo fè w seri de bagay. Men apa depi e mawon w ap mawon frè m. E gade w ka gade w wè w san pantalon nan lari a wi. Men a tout sa, m bay misye gwo presyon tou. Paske misye avèk mouchwa l nan men l ap fè grimas, ou konprann, ap souke mouchwa. M di misye sa l ap fè yo e krèk ti bèt yo ye. Men pa mawon menm. Ou wè sa m di w? Dayè e pa kadejak ou te fè sou timoun nan menm. Ou konprann? E m di tonton an sa tou, se pa gason pou chache kòmsi kouri al lakay paran an, se yon antant ki pou fèt. E demwazèl la ki te pou pale avè w, pou di a jodi a nou pa ka pale nan lari ankò, e gen yon ka, kounye a, pou l al lakay li avè w. Ou konprann? Men, si demwazèl la kanpe konsa, malgre sa rive, kounye a pou misye ap vin bay, ap kouri, tout ap, si w ta wè nèg sa, w ap tou kouri. Ou wè mwen menm? Enben, se poutèt sa mwen m di m pa pran, m gentan konn kiyès misye ye. Monchè! Ou wè sa, m konn kiyès misye ye, ou wè si m di w, mwen menm kouzen, m pa kache di w. M pa ka travay, e pa gen travay, medam yo ap jete, medam yo ap jete timoun. Y ap jete l, paske mwen menm, si se pou mwen menm ki di m pral travay, m pral redi, m pa ladan. M pa ladan. Gen yon bagay, menm ke m ta dakò, pa met nan tèt ou tou le de ap dakò. Wè sa m di w? Men m ap fòse, m ap fòse mwen. De tout fason, fò w livre tèt ou kanmenm. Analize w, sa w plis renmen an, ou konprann? Sa w ka viv la, epi ba lòt la ti pawòl, ou konprann? Epi fè djentèlmèn. Paske moun sa yo, m pa ta renmen w antrave avè yo, kouzen. Paske, ou konprann? Fanmi an ap gen sa yo ladan l. Yo ka toujou di fanmi an gen malere ladan l, men pa t gen vòlè, pa t gen sesi, pa t gen sela. Bon, sa vle di se pran tèt ou menm, ou konprann? Men ba yo an plas, ou konprann? Pa gen ti jèn, pa gen ti jèn ki tonbe nan bagay sa. Nou jere ba yo tè frèt. Men men men, sa m fè? Jere mari nou. M ap jere mari mwen kouzen. Jere mari nou. Ou konprann sa m di w la, fò pa e ni li menm, li menm fò l jete pitit li a. Bon. Ou konprann? Fò l jete l. Ou pa ka kenbe tou de non. E fanmi yo, si w kenbe tou de, se yon gwo kritik li pral ye wi. Ou mèt te gen kòb, ou konprann? Pa gen kòb, ou pa ta ka kenbe tou de. Yon gwo kritik li pral ye. Ban m di w, kouzen. Mwen, ou konnen, depi lòt jou, m pa lakay m, se kote m baze. E mwen kon grann epi mwen tonton m ap tcheke, m ka pale avè l sou sa. O a monchè, tankou wè ti granmoun ki ret anlè a, malgre m toujou wè l ap pale avèk John, e sa fè w pa ka pa pale dosye sa avè l non, men ti granmoun sa t ap ka jere bagay sa sou de chèz. Yo di m bòs tonton bon anpil. Tcheke bòs tonton monchè. O, men kouzen, m wè w nan radyo an soti, m ap rete. Monchè, m pral lòt bò a la, men jere sa pi vit, paske w konnen gen yon nonb de mwa timoun nan genyen depi l transfòme, ou konprann? Remèt pa remèt, li p ap bay. Pa gen pwoblèm non menm. Enben, n ap pale. Enhen. konsa? M pa konnen. Mèsi. Ou sanble yon timoun genlè fèk vin abite nan zòn nan oswa vin avèk fanmi bò isit? M fèk vin abite. Ou te bezwen m? M te bezwen w bò m kanpe paske m bezwen w. Ou konnen m? Wi. M jis m pa abitye konn moun, m panse alèd de konvèsasyon nou pral fè, youn ap konn lòt. Ok, m ale. An pasan, non pa m Debès. Debès?